Medam, mesye, bonjou ou bonswa, sa pral depan de lè nou ap tande odyo sila. Ebyen, jodi a nou pral pale ou de aktris lan ki se Jenny Queen Alexandre Esther ou Esther, Esther Alexandre. Medam, mesye, jiskavan, pa bliye ou sou chanèl pa w la, ki se Atis Info. Atis Info se chanèl sa ki la, k ap pote bon jan enfòmasyon pou ou sou kesyon mizik ayisyèn nan ansanm avèk aktris ki nan sinema ayisyen an, aktris ki jwe feyton yo. Ebyen, sa se zafè pa Atis Info. Depi se la kilti ayisyèn, ebyen se zafè Atis Info. N ap mande w ankouraje nou abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, kòmante epi bay nou yon like. Ebyen medam mesye, jodi an, pandan m ap vire sou entènèt la, m sou IG, m sou Facebook, m wè yon pakèt moun ap di aktris lan pa konn abiye, aktris Jenny Queen. Mezanmi, mwen menm bò kote pa nou, antanke moun ki la k ap gade kòman atis yo ap fonksyone, kòman y ap viv, kòman aktivite yo ye, ebyen mezanmi, bò kote pa m, mwen di se fo. Mwen di se fo, Jenny Queen s on fanm ki trè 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 konn abiye. Bon, m pa konnen si aktris la gen yon stilis, men m kwè ke li gen yon staff k ap travay ansanm avè l, li gen yon staff ki toujou la, k ap akonpanye l. Mezanmi, mwen nan tout foto m wè aktris lan lage, m pa wè anyen m ka repwoche bò kote pa li. Tankou foto sa, gen anpil moun ki fè kritik sou li. Lè w gade cheve li, cheve li se koulè vè a, bòt ki nan pye l la se koulè vè a, se bèl bagay. Tankou nan peyi kote m ap viv lan, m wè plizyè moun ki abiye konsa. E w wè sa m di w la, moun yo abiye konsa, yo trè fre. Mwen menm foto sa yè a lè m te wè l la, premye moun ki te like li, se mwen menm. M te fè ti kòmantè m anba foto a paske mwen wè foto a te vrèman rive sou mwen. Fòk mwen di w, aktris la s on bèl fanm, s on fanm ki konn abiye. Anfen, fòk mwen di w, manzè s on moun vant li plat, epi ki gon bèl dada, fòk mwen di w, fòk ou pa ta jèn jan pou w wè Jenny Queen pou w pa ta tonbe pou li, pou w pa ta rive sou li, paske fanm nan, li vrèman bèl, li vrèman atirant, fò m di w, fanm nan, li vrèman ekstraòdinè. Paske nan tout foto l ap lage yo, m pa wè anyen m ka repwoche de abiman l. M kwè ke JS yo la, m pa kwè yo t ap kite Jenny Queen fè yon erè konsa. JS yo la, y ap ede l, staff sa la, y ap ede l avanse, lè l ap abiye, kòman pou l fè, menm lè l ap pale, JS yo la pou sa, pou yo kapab ede l avanse. Bon, nòmalman, li gen moun, se sèlman sa yo la pou fè, kòmsi veye moun k ap mennen, paske si yo pa pale sou moun k ap mennen, e m sonje T-Vice te fè yon mizik konsa, li di veye pou yo veye sou flannè k ap mennen. Ebyen, se Jenny Queen nan moman la, l ap mennen, se li l ye, JS yo gen zye fikse sou li, e JS yo ap ede l travay, JS yo ap avanse ansanm avè l. Se tou nòmal pou gen moun ki pale sou li. E m sonje gon lòt djaz ki fè yon mizik, yo di se sou mango mi yo voye wòch. M p ap ba w manti, yo p ap ka al pale de yon lòt moun nan moman la, li pa de, li pa twa. Se Jenny Queen. Kèlkeswa jan w vire l nan moman la, nan aktris yo la, kèlkeswa jan w tounen l, w ap wè Jenny Queen nan pa gen pou li nan moman an, nan kesyon abiman. E ou konnen rad yo fè l byen, vant manzè plat, bouda manzè menm, se anfen. Alò, mwen bò kote pa nou, antanke Atis Info, nou pa wè kòman pou n te ka kritike Jenny Queen nan kesyon abiman li. Petèt, gen moun tou ki di tou li pa konn pale, men Jenny Queen s on moun ki bèg, ou konnen lè moun nan bèg, li gon jan li pale, w ap toujou di, a, jan moun sa pale a, m pa renmen l, men se fason l pale, se konsa. Èske w konprann? Mwen menm, antanke moun ki la k ap fè analiz sou atis yo, nan kesyon abiman Jenny Queen, Jenny Queen s on moun ki renmen mete bòt. Tankou m toujou wè, medam brezilyèn yo, medam amerikèn yo toujou renmen met bòt. So, sa a bèl. M ka di w manzè se sèl fanm nan sinema ki toujou mete bòt, e lè l mete bòt yo, bòt yo fè l byen, bòt yo, e jan l abiye a, li rive sou, m te ka di sou piblik lan, se kèk grenn moun, se kèk grenn moun k ap di, o wi, li pa dis, li pa dat. Pou otan, e atis lan vrèman, e rive sou majorite moun ki nan sosyete ayisyèn nan, moun k ap swiv yo, atis lan rive sou yo. Mwen bò kote pa m, mwen m pa wè anyen m ka repwoche bò kote Jenny Queen. Ou wè sa m di w la, but Jenny kenbe la pa lage, toujou travay avèk ekip lan, ou konprann, stilis yo la, GS yo la, y ap ede w avanse, e sèl sa m ka ba ou kòm konsèy. kwè nan tèt ou, so, pa okipe moun k ap pale, ou konnen moun yo se sèl sa yo la pou fè, pou yo di de pawòl pou ki rive sou ou, epi pou ki fè ou pa konnen kiyès ou ye, ki potansyalite ke ou genyen nan sosyete a. Pou otan ou se yon moun ki trè trè enpòtan. Gen moun k ap swiv ou, gen moun ki pran ou kòm yon moun ki, kòman m te ka di sa, kòm yon egzanp pou yo. Alò, si plizyè moun oubyen plizyè jèn menm jan ansanm avè w, e pran w kòm egzanp, alò, m pa kwè ou pral tande moun ki pral di w, Jenny Queen pa konn pale, Jenny Queen pa konn abiye. E pou otan, lè Jenny Queen abiye, menm moun ki advèsè l, menm moun swa ki pa renmen l, yo pa ka pa gade foto a. Yo, menm lè yo pa vle like, men yo gade kanmenm, paske m pa ba w manti, ces derniers temps, Jenny, ou trè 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 briye, ou trè briye, e ou rive sou moun yo. Ou wè sa m di w la, gade kòman fanm nan abiye, kon bèl bòt nan pye li, ti valiz li nan men l, ti woujalèv li, a bagay ekstraòdinè. Antouka Jenny Queen, just m di w sa deja, pa okipe pèsòn moun pou ki ap rete w sou chimen w, pa okipe pèsòn moun pou ki ap di ou wi ou pa sa vre, pou ki fè w kanpe sou wout ou. Kontinye travay la, m kwè ke fanatik ou yo, yo kanpe dèyè w. Ou wè sa m di w la? Fanatik ou yo kanpe dèyè w, GS yo tou. Anfen, GS yo fin fou nan lari an pou aktris pa yo a, just pandan GS yo kwè nan ou, fanatik ou yo kwè nan ou tou, ebyen ou menm fò w kwè nan tèt ou, fò w toujou pote de nouvote pou pa okipe moun, pou pa tande moun k ap pale, ki di dis, ki di dat. So, just fokis nan sa w ap fè a, fokis kote w vle rive an, kenbe chemen w, kenbe la, epi lè sa, epi lòt yo pral egri, lè yo egri, epi lè sa, fòk mwen di w, se bèl bagay. Antouka, Jenny Queen, e sa m ap di w, kenbe la, pa lage. So, GS yo avè w, fanatik ou yo renmen w, pa okipe moun, toujou pote bèl ti rad, bèl ti jip, ti bòt, pou fè kè yo sote, pou fè yo egri. Se sa m te ka di w men. So, m ap di w pa bliye w sou chanèl pa w la. Atis Info, ha, se chanèl pa w la, chanèl pa nou tout la. Ebyen, lè w sou Atis Info, lè w abòne avèk Atis Info, se sèl la k ap pote dè zenfo pou ou, kèlkeswa kote l ye, keseswa nan etchemay lan, keseswa nan komedi an, keseswa nan etchemay la, endistri ayisyèn nan, epi kèlkeswa nan sinema tou, nou la pou n pote bon jan ba enfòmasyon pou ou. Afè enfòmasyon se pa nou. N ap mande w tanpri abòne avèk nou, pataje videyo nou yo, kòmante epi pa neglije bay nou ti like la. Si w poko abòne, nou di w tanpri fè sa, fè yon zanmi w fè l, di l al abòne avèk Atis Info, si l bezwen dè zenfo sou atis yo, kòman y ap viv, kòman y ap fonksyone nan kominote kote y ap viv la, ebyen se la a w ap jwenn li, nou se mastè an enfòmasyon, ebyen toujou abòne avèk nou. N ap di w kenbe la, pa lage, nou konnen e kowona a an Ayiti nan moman la, li ap bay pwoblèm, nou di w si w pa bezwen lari an pa sòti, lè w ap sòti tou mete ti kach nen, toujou gen ti alkòl jèl ou pou pase nan men w, pou dezenfekte men w, lè w ap pran lari an, ou konprann, paske lari an pyeje, just e konn kòman w ap sòti, ensekirite a vrèman bay pwoblèm an Ayiti, men sa pa anpeche tou pou evakye w avèk aktivite w. Just n ap di w mèsi dèske w te pran tan w pou w te tande ti jounal, ti enfòmasyon sa avèk nou. Nou di w kenbe la, pa lage yon lòt fwa ankò sou menm chanèl sa, Atis Info, pou yon lòt enfòmasyon sou yon lòt atis.